Men nou, men nou, n ap kondwi, n ap kondwi. Mesye ap mennen nou ankò. Medam yo ap dòmi, mezanmi. Timoun, medam yo gentan monte machin nan. Nou poko menm gon bon 15 minit ap kondwi. Medam yo gentan ap dòmi. Donk, n ap mennen nou avèk nou pou nouvèl avanti sa, kote ke nou pral wè espas kote ki gen ous yo, paske m te toujou anvi wè bèt sa yo fas a fas ak zye pa m, paske m toujou ap gade yo nan televizyon, m renmen gade yo nan televizyon. E pandan m nan zòn nan la, m di m pa wè nesesite pou m gentan travèse nan lòt vil la san m pa tou al gade yo. M pa konnen si y ap twò pre nou, m pa konnen si se a distans n ap gade yo. Ou pa t pè manyen koulèv ou menm? M pa t manyen koulèv la yè, paske m pa t sou manyen koulèv. E, ya, m panse n ap wè vlog sa ke l ap pale de li a avan, paske nou t al vizite yon lòt espas ki gen koulèv, ki gen yon ekip bagay ladan l, ki gen kayiman, ki gen kwokodil. Men, m pa t anvi manyen li menm, yo menm yo manyen, n ap wè nan vlog ki pase avan. Donk, jodi a mwen menm se ous yo m pral gade, si m gen posiblite pou m touche, m ap touche. Men si yo a distans tou, it's ok, lesansyèl m wè yo avèk zye m fas a fas, e m ap filme yo pou nou kapab viv moman sa ansanm avèk nou, mes amours. Talè. Ou tande kòb m ap peye pou n antre pou n jis al gade ti, kòman? Ti lous yo, bebe lous yo wi, nou p ap ka gade gwo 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 yo non. 70, 75, 78, 78. We get to see wild animals. Ebyen, se vakans nou vin fè. Se konsa lavi a ye. N ap boule sa n te fè deja pou n rekòmanse ankò. Black bear. Donk genyen yon bagay, yon map ke yo ba ou e pou konnen otomatikman ke w rantre la, ki direksyon pou fè, si se adwat, si se agoch. So, yeah, ap mennen nou avè nou, n ap kontinye. Please, mes amours, like videyo a pou nou fè yon ti desann van. Do you have any questions? The question is, we can park here or we can drive inside? So, the walkway is at a different part. This is just an extra parking lot for, like, people that work here. Ah, so okay. It'll take you to the walkway parking lot once you're done with the driving. So do we just drive to everything to see animals? Yep, so it'll take you, like, straight into each one of those pens of the animals. So you'll just follow the trail and you'll see them. Oh, okay. Yes. Okay, Yeah. thank you so much. Yeah. Elks. Hi, Mr. The next one is this one. Aww. Next one, we're going to go to a reindeer. Hi, Mr. Elk. Can I say hello? Non, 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 pa desann vit machin nan, pa desann vit machin nan. M panse bèt sa pa vyolan. Paske sinon yo pa t ap kite l la bò machin nan ap pase a, mezanmi. Here it is. Let me Sa se femèl la, wi. This is the mom. Non, e pa menm yo. Oubyen yon bebe, yon jèn. Yo sanble a kabrit. Wi, e tankou yo gen pye tankou cheval, men gwo, men la ba. I took nothing. I took one. I took a baby. I took the baby at least. Alex, I took. Chak ane se laj yo. Yeah, you can take the picture now. Atann, non, m pral kanpe, jan w wè mesye a kanpe. Just wait, wait, wait. Oh my God. Oh my goodness. W ap pran devan mesye a? Aha. Mwen foto, moun yo la pou foto yo la pou pran. Oh, that's cute. Thank you, Lord. Thank you. Tout sa yo fè m kontanple la grandeur et la magnificence de Dieu. Paske se Dieu qui a tout créé. Se Dieu qui a tout fait. Epi moun yo jis fè yo kriye. Mezanmi, m panse se a pye m ta pral desann pou m t ap gade bèt yo. A pye? Men se nan machin ou oblije rete, yo ba w map la epi w ap fè le tour andedan epi w ap filme, w ap gade kwa. So sa nou konn ap gade nan dokimantè, nou pèmèt ke nou vin gade yo la dirèkteman. Se kòmsi se le Afriken jwi bagay sa yo paske bèt sa yo gen yo anpil an Afrik. Afriken gen tout kalite ras. Ok, kote map la? Bon mwen kote m ale. Bay map la. These are dangerous. They're super massive, right? What does it spell? Tout sa se pwòp kabrit, se tankou e kabrit yo ye wi. Tankou kabrit. Ayisyen t ap manje yo si yo t Ayiti. Si bon, si nou ta di si Ayisyen ta kolonize zòn sa, si zòn sa pa t gen lalwa monchè. Se lè soti ap soti la wi. Mountain goat. Sa se bon kabrit la menm. Bon ras kabrit. Sa? Kabrit montay. Kabrit montay. Meni, meni, men anba wòch la, baby. Oh, finally, a picture and... Aww, I only see its back. Alò, kabrit sa ou pa t ap manje l, manmi? I don't know. M pa t ap manje li. Ale non pou m ka fè yon ti vire kamera. M pa vle, paske li Hi, Mountain. Li mignon. Wi, l ap genlè take care of the baby. Ew, animal. Men sa gen tout kote a. It's wacky. Yo ba yo bagay, wi, pou yo bwè, pou yo pa atake machin. Yes. Yo ba yo manje, bagay. Hey, are you going to walk with us too? Walk with us, please. Non, yon sòt de mouton. Mouton avèk gwo kòn. Non, men nou sot wè la, pa vre? Mouflon an. But at least we can see. Men sa. Non, sa nou wè a pa gade, pa gen foto, pa gen kòn sa. Mezanmi, mes amours, gade machin, gade moun ki jis ap kondwi menm jan ansanm avèk nou anndan gwo pak sa a. Gwo espas sa, jis pou wè bèt yo. Jis pou wè. You see it? M pran. Take it. Take it, Papa. Se loulou. Lou, lou, lougawou. Why didn't you take the picture already, Papa? Why? Oh my They're goodness. so quick. Papa, you're so slow. Come back, Dad. I want to do it. But make sure to not be slow. Yeah, I just got real close. Oh, yeah. You guys Yeah. stay. You guys are trying to kuku on us. Wait, is that? Sa yo se Tèt yo tankou gwo moso bwa. Sa yo se femèl epi sa yo se Ke yo tankou, e kòn nan tankou gwo moso bwa. Kòn sa se pou gason. Sa k woule woule a. Wi, epi kòn ki pa woule woule a se pou fi. E vre? Wi, paske depi yo super massive, it's boys. Oh, wow. E sa k fè yo pral goumen pou yo goumen pou lè sezon, on sèl mal ki sa se non yo nan atè. Se ameriken. Ou sa m te wè an se jaguar. Jaguar la, se puma ki nwa la. I wanted to, oh, I wanted to. Wi, tout moun fèmen? Oh, men li bèl. Kisa wè? On mi nwa? Kanpe la, Jonas, kanpe la. Yes, perfecto. On mi nwa? Wi. M poko wè mi nwa. Oh, gade mi nwa. Oh my God, it's so cute. Ou pran foto a, bèbèt? Bèbèt, ou pran foto mi nwa? Wi, vrèman mignon. Mèt ale? It's so cute. Ay, fò m byen filme paske yo m te vin wè. Wi. Yo m te vin wè. Paske m te ka manyen yo sèlman. Manyen? Oh, that's the one who tried to. Ou ka desann, nòmal, ou ka desann. Be careful. Be careful. M p ap janm rete pou li ta pa avanse pou m pa ta gentan The monte. black one, hey, do you see the one who was trying to take this guy's Avanse. La chaje nèt, wi. Sa e pou se bwen. E pa grizzly ki la? Grizzly, it is grizzly. Hi, grizzly. Men grizzly. Hi, grizzly. Hey, gon vapè deyò machin nan. Where's the lemmings? The lemmings are in Norway. Yeah, they're in East Norway. Bèt gra. Trè gra. Men nou pral pran pa lòt bò ankò. Nan tanyè sa, pandan yo bay dlo. Bye, Grizzly. Hey, do you think I should take? Oh my God. Yeah, it's taking yummy. Ew, it's trying to poo poo doo doo on us. E anpil nan, e ou sa wi, an ivè yo al, yo manje anpil vyann epi y al dòmi. E vre? Aha. Yo manje anpil vyann, anpil bagay ki fè yo gra epi yo dòmi. Epi yo leve an otòn aprè 3 mwa. Papi, gade yon ous la, li tankou iyan, iyan, iyan. Èske se moun eseye leve yo p ap leve lè sa? Bon, lè sa ou pral twouble yo, yo ka mouri. Paske Bondye kreye yo konsa. E moman ibènasyon yo, fò yo ibène. Gen k ap fè pool party. Look, y ap fè pool piscine party, wi papi. Y ap benyen. Wè? Oh, yeah, yeah, sa bèl, chou, kanpe. Sa se menm mwen k ap benyen. Epi lòt la se menm menm k ap Nan dlo, wi, li la. Nan benyen, m pa gentan wè. E ba li anfas ou a? Ah, ok. Oh, ok, dlo la, gade m pa t wè sa. Pou li mwen m ap. Papi, men menm ak bèbè ap benyen. Nou ta pale bèbè. Poukisa w ap niche, w ap niche bagay la? Gade w ap niche wòk la. Son ours. The bears are making us jealous. 'Cause they, Ah, dokimantè y ap fè yo, men y ap fè l babay. Yo desann vit, y ap fè l babay. Gade, oh, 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 ready? Li wè mwen fè sa, gad kòman sa bay dlo, gad kòman m chita tankou se yon moun. Wè, m pa chita tankou se, m dwe anpil ladan tankou yon moun wi. Because they have a pool in front of their house. Gwo Sa se tonton Chalmay. Lòt sa se wi. M pè. Vin non, men mami. Pi pa, papi, pi pa pou li wè w, pi pa ap gade nou. Epi lòt lan se, li vrèman lwen wi, ou wè youn ki mawon ki la. L ap mache wè, guys, sa se China. Now they're shy. Oh, dlo a bèl. Kaskad la bèl. Ou wè sa yo fè nou jalou, yo fè nou bezwen al nan pisin pi plis. Se vre? Paske yo gen yon pisin. Baby, look how long is their water slide. It reached from there. The bears are so rich. Yeah. How? Papi, Rus yo vrèman rich, yo rich, yo gen own water park yo. Wè sa yo rich. Fè atansyon pou pa jete telefòn ou la, wi. Look, now they have a river. Yo tou bay yon sòt de abita. Oh, sa gen ladan ki koulè mawon, wi. Mwen mawon. Yo gen yon lazy, yo gen yon lazy river. Nèg antre nan dlo a la epi yo sekwe bouda yo la, lè chalè a twòp pou yo. Lè chalè a twòp. Se pou sa yo gen. That's nice. That is so cool. Yep. Oh. I want to sunbathe before I go to the pool. Real pool. Ou anvi al pran ti benyen bèbèt, desann nan. No, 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 no. Les bisons. Oh, les bisons. Oh, here they are. This one is showing us their, its yaw. Hi, and the one who's showing us their yaw is Pika. She wants to sleep. Hey guys, look at my yaw. Pika. Okay, good. And then this is one. M ale wi, m ale. Ale wi, ya, m ale. And then Wè, lòt moulen sa ou fè tou? Yo pase sou kote. Remember? They never teach us. M ale? Bon. They're elks, just like the rainbow. Mezanmi, èske nou konn sa k rele flash? Pandan mwen vin vizite espas sa, donk sa vle di ke se yon espas ke m te gen pou m te vin vizite kanmenm, di m pa ka pa pataje revelasyon, rèv sa ansanm avèk nou. Sa fè anviwon 2 a 3 semèn depi ke m fè yon rèv, m gade m wè m nan yon espas ki, yon forè ki chaje, chaje, chaje avèk pil pyebwa egzakteman konsa. Men tout lè m ap vizite la, m ap gade bèt yo la, n ap kondwi machin nan, n ap gade bèt yo, mwen pa janm gen anyen k monte nan tèt mwen. Biw! Otomatikman m tonbe sou kay sa, m wè se yon kote m te wè nan dòmi. Men se te yon move rèv mwen te fè, m te wè se te yon bagay ki te gen yon movèz espri k ap manje moun, epi ki egzakteman k ap kouri dèyè moun, epi nan dòmi an m ap di Bondye rann mwen envizib devan zye moun sa k ap fè mechanste a. Mwen wè mwen envizib tankou yon moun ki pouse zèl, men egzakteman se nan kay sa mwen m vin kanpe, m ap pran refij mwen epi m ap gade sa k ap pase a. Mèzamou, m annik wè kay la la, menm kote a revelasyon an monte nan tèt mwen, baw! Mwen jwenn yon flash de revelasyon. Donk sa vle di anpil fwa nou fè rèv, se yon kote ke nou pral gen pou n pile. Se yon konesans ke nou pral gen pou n fè. Se sa k fè dèfwa gen de revelasyon ke w fè, ou mande viktwa ladan l, ou priye, ou pran viktwa ladan l avan menm ke ou, lè w leve nan rèv la, e pou pa vin tonbe nan sitiyasyon sa, ou deja pran viktwa. M sezi. Mwen sezi. Mwen sezi. Pou m egzakteman exit over here. Egzakteman lakou sa, mwen wè l avan m vin ladan l. 2 a 3 semèn de sela. Se pa premye fwa, se tout tan m ap gen flash, tout tan. Gen de kote ke mwen mete pye m, jounen jodi an, 10 an, 15 an de sela m te gentan wè l. Mwen sonje dènyèman m ale kay, m ale yon kote nan espas, m annik rive ladan l epi voup m resevwa yon flash. Pandan se tan, sa fè 18 an depi ke m te wè m nan menm espas sa, nan revelasyon. Epi 18 an pli ta, mwen vin ladan l. Donk, pa gen anyen ki, sa m ta di la, pa gen anyen ki inosan nan lavi. Rèv yo, dèfwa yo pa inosan. Donk, mwen vrèman etone. Mwen vrèman etone lè m wè kay la, m di, ou, bagay la monte nan tèt mwen, faw, rèv la monte nan tèt mwen. Timoun, lavi pa senp, hein. Lavi pa senp. M te vle pataje sa m fèk viv la ansanm avèk nou. Nou still ap kontinye vizit lan avan nou fèmen vlog lan, mes amours. M ap bat pou m mete vlog sa nan sèl videyo pou nou ki gen rapò avèk vizit espas bear lan, ok? We saw the bears pool party. Yeah. There's a bears pool party. Hey bears, you're making us jealous, okay? 'Cause you guys got a pool party. And we don't, bears. And then how did you guys buy them a teddy bear. Men n ap pran frèch bwason kanmenm. M pa swaf. Kote m pral achte bagay pou m manje a, m ap tou achte. Buy Mr. Comfy makeup. We're going to see the best pool queen. Fè foto pou yo la non, Jonas. Look at daddy. Look at me, girls. Okay, finally, he's Mwen renmen te kouch blan, men malerezman, m pa kapab mete kouch la. Petèt se an ivè, m pa mete kouch. Se otter. Otter, sea otter. Wè, sa fè, wi, wè, non an laten, Lontra canadensis. Don't worry, dear, because we're going to go to the pool. You don't have to make us jealous. Yeah. Their pool is so massive. Their pool is so massive. They're from deserts. I think they love to steal food. That's Remember from Wi, gen yon dèyè. Yeah. Gen yon jòn dèyè a, sa devan se, wè, wè. A pa jòn, jòn, koulè jòn, mawon. Ah, wi, ok, mwen di, mwen di. Li bay dlo. Wi. How? Oh, men, Meow, meow. Meow, meow. Meow. La vle soti, Yo renmen vòlè afè moun, wi. Mami, mami, yo renmen vòlè afè moun, wi. Oh, yo rele bobcat. Eh, non, bobcat, men an fransè se Hey, luzerne. Ki sa ki bobcat? Their name. Meow, meow. Meow, meow, Told you you would like cats after, mommy. Meow, meow. Hi, raccoon. Raccoon renmen, yo konn èt vrèman kraze poubèl yo, wi. Wi, yo jete tout fatra yo atè pou yo al chèche manje. Really? Raccoon! Raccoona! Raccoona! Can you go on your bath for me? I wanna see how you swim. Just run away. This place is too hot. If I hold this. Mom, I see a Pokemon big card down there. Mami, Why? Anba sa dwa èt avèk dlo, men pa gen dlo. Mes amours, mwen kontan pou m te pataje bèl ti vlog sa ansanm avèk nou jodi an, ki se te vizit bèt sa yo, ok, ki vrèman enteresan. Se te tout rèv mwen pou m te wè ous de prè, paske mwen te ale nan Walt Disney yon lè, mwen te ale nan Animal Kingdom, mwen gen anpil. Ok. So, mwen te wè anpil, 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 anpil bèt deja nan Animal Kingdom, nan Walt Disney. Men mwen te bezwen wè yo de prè, paske konnen se prèske menm jan, w ap pase nan yon ti machin an bwa, kote ke moun k ap kondwi an, epi w ap gade, w ap fè foto. M pa t vrèman jwi yo, paske m te vrèman pè lè m t ale premye fwa. Ok, donk la, linèt mwen chanje koulè, paske se konsa linèt sa ye. Donk, la, mwen rewè yo ankò, anfèt, m wè yo pli prè, ok, m wè yo pli prè, malgre ke se nan machin nan yo fè nou rete, paske espas nou vin vizite a, se kondwi ou kondwi, epi w ap vire tou won anndan, epi w ap wè foto, w ap wè yo, w ap filme yo, w ap fè foto yo de lwen, genyen ki yon ti peu de prè, nou ka gade nan videyo m sot pote pou nou an, nou wè youn ki t ap pase sou kote machin mwen, m te vrèman pè wi timoun, lè m ap imajine m, lè m ap gad fim. Kòman ke lè bèt sa yo anraje, yo ka leve de pye yo plake sou machin nan, bagay m te, tout sa yo te monte nan tèt mwen. Donk, mes amours, m te vrèman kontan pou m te pataje bèl vlog sa ansanm avèk nou. Soti, soti an fanmi, pran tan, al vizite de bagay ke Bondye kreye dans la nature, de bagay tou ke lòm fè avèk men yo, men se par la grâce de Dieu, avèk la connaissance que Dieu ba yo ki fè ke yo rive fè l. Donk, m ap ankouraje w, lè w gen opòtinite, fè l. Ou pa bezwen anpil kòb pou soti avèk fanmi w pou al jwi yon seri de bagay, oubyen pou al fè timoun yo wè yon seri de bagay. Donk, ou menm mari k ap gade videyo sa, mennen madanm ou soti, ou menm madanm, fè plan soti avèk fanmi w. Ou gen dwa gen yon nèg nan men w ki pa renmen soti, ki pa konn sa k rele ankouraje fanmi soti, men ou menm si w se yon fanm ki eklere, ou kapab mete pwogram familyal pou di cheri, tèl mwa nou pral tèl kote, chak 6 mwa nou pral tèl kote. Ok, oubyen nou di chak 6 mwa, nou di aske fanmi an gon sòti. Nou pral vizite yon bagay, ke se swa se nati la nou pral kontanple ansanm, ke se swa se animo yo sèlman, ke se swa yon bagay ke lòm skilpte avèk men, kèlkeswa sa l ka ye a, men mete aktivite nan fanmi nou pou ke nou kapab rete soude e konekte ansanm. Dakò mes amours? Donk la mwen pral deplase, mwen prale nan yon lòt city e m ap pote lòt vlog pou nou lè m rive nan lòt city sa. M ap fèmen vlog sa la, pa bliye mes amours, pataje l, kite yon kòmantè, renmen videyo a. Renmen videyo a. Please like li, paske yon fwa ke ou like videyo a, ou fè YouTube pwopoze lòt zanmi. Manmi Voun renmen nou anpil, hein. M renmen nou anpil. San nou menm, chanèl la p ap gen vi. Men avèk nou menm, l ap gen vi. Dakò mes amours, la m pral kondwi anviwon 5 a 6 è de tan pou m ale nan yon lòt kote e pou m pote lòt aktivite pou nou sou chanèl sa. Bèl vlog, bèl videyo, bèl konsèy. Bye bye tout moun, à la prochaine.